disons qu'on développe le pays, booster l'économie pays, mettre sécurité dans yon pays. Aïe, aïe, aïe. Le pays d'Haïti ta plus grande puissance dans le monde. Dossier assassinat président Jovenel Moïse, ancien secrétaire palais la nationale, Lionel Valboué, juge et Walter Voltaire, voyez Mandabali pour une donner explication sous l'argent. Il était écrit ministre finance financement à l'époque pour le débloquer, pour acheter matériel, pour sécuriser le président Jovenel Moïse. Hey. On dire pep a yisi l'ajan sa ki te deke se pou achete materyel, materyel sa yo se touye yo touye prezident <laughs> Komye kob l'ajan sa teye? Ki kote l'ajan fe? Prese se bieneme, se le gen riprandi fe wap kon ki vale kokobek te gena dan nou pral barou detay Woy, prezident Louis Abinader pral founet apre desisyon sa Machan si mo ak fen wana met, rele omwey, le yo tande, brezil pral bayboa Tsuyuki pral bayisima E la chine li mem a bay atik elektronik yo Peyi da iti fe volte fasa Machin yo kap playe, de bilèfonti femeye, gouvernement ba jambaye yo yon coup de fil, C'est la banque kapre le yo, matemidi soakile yo ap vini paye, kose yo papiti. Mesdames, mademoiselles et messieurs, nous prenons le détails. de chanti bon prophète créole la dit, se lè pas bon, pas la, ou ap kon importance, pas bon. Et c'est sous parole, m'a di oui bienveni, pendant ap invite ou rale chez sou chita, fouko, sami et fou ko, sa info pa ou la kaye ou se yon plaisir, tout kripota y sa yon aponti mamit, sa retire et sa mette. Bonjour, bonsoir à tout moun, dépendamment de nan kile, et kikote, ou ap gade, et tande, et dis.

A chak fwa ke nou vini ak yon nouvo video sou chanel la. Nou konen prese, se pwetet sa na pwetet direktyman nan nouvel nou pou jodi ya. E apre, na ptounen pou res detay yo. E nouvel la, pati konsa. Joun deke se pou achete materyel pou sekurize prezident Jovenel Moïse. Me... Mais...

Ou din ke ansam nou kapap bati yon kominote ansam e lesa ou feke nap debode ak la jwa. Dok abone yo epi aktive ti kloch lan pou kapap resevo a yon notifikasyon nan men Youtube a chak fa ke nou men nou pote yon nouvo video sou chanel la. E pataje video wa osi ba yon lot zami konsa li menm tou lap kapap genye informasyon an nan poti bon mamit menm gen ansam avyo. Dok male tout moun, randevo ak non sepal pou yon lot video de informasyon sou menm chanel sa.